Senyè, ban m pa rache pou mwen. Nan moman w la, m ap byen pase, papa. Ak kiyès menm? Avèk Tera yo pase? Non, byen pase, ou konnen yon ti mennaj m genyen patnè m, ki ret anndan potal nwa sa, patnè. Wè, men m soti m bay, m tèlman damou ti fanm sa papa. Fanm sa pa vle kite m soti yon may. Lè m sot travay. Li damou tou? Lè se la m rete m poze m. Wè la, m sot travay, m pase m soti. M ka pran ti frechè deyò a menm. Men lè w nèg, manzè, m damou anpil patnè. Patnè. Bay malè papa. Wè pou ta wè ti fanm sa. L ap fè yon bagay anndan la, sa fè m pa rele pou wè. Wi. Bay malè vre papa. Ok, ok. M ta renmen wè. Ta renmen wè? Kilè w ta renmen wè la? Jodi a la. Non, m jalou papa, m p ap kite depòte m nan mennaj mwen non papa. Wi sa la, relasyon? Mennaj mwen, men mèt men m damou. Mwen m pa kache tou, m ap vrèman byen pase nan moman an papa. Fanm nan, on nèg ou damou nan moman sa, kaka voye nan bay kowonaviris deyò frè. Kowonaviris, se pa kesyon de kowonaviris non men. Lè yon moun damou nèg, ou konn tande bay, nèg, bon ti bagay. Oh, mesye, sa k gen la, sa k gen la, sa k gen la? Oh, sa k gen la menm? Oh, m pa konn abitid nan baz non, m pa pase. Non, nèg sa m fèt ap. Ya tout sa, eh. Yo, fèt ap. Yo, bon ti fanm ki ret nan pòtay nwa sa menm. Ki fanm? Sa fanm misye a? Fanm misye, yo, fanm sa nan pran ti. Woy, kraze m kraze la. Oh. Bèl fanm wi.